Mezanmi pa ale san w pa abòne, abòne ak chanèl la pou plis. Yo menn, piti a n fin pran papa, sa w panse n ap fè avè l menn? Pa gen ni de ni twa n ap fè a piti a non. Fè l ban nou nimewo telefòn paran l pou n rele paran l e pou paran l pot kòb la apre sa pou n bay li menn. E pa manti vre non sa w di a. Ebyen al fè sa mwen m ap ret deyò a. Bon mesye, tann dat sa m voye Lele al achte yon bagay nan mache a. Apa misye pa janm tounen mesye. Bon ki tenten sa? E sa m gen a misye a wi. Ou mèt voye l li fè kontan l deyò l pa janm vini. Bon jan m grangou la mesye, vant m ap balonnen la tankou yon loray la mesye. Èske m ap ka ret tann? E kote l m al nan mache a m al fè l vini wi paske m grangou anpil misye pa janm vini menn. Bon mesye oo, kibò nèg yo pran m yo mete m la? Men nèg yo kidnapè m mesye yo mete m yon kote yon seri pil liv sanble nan bibliyotèk mesye. Bon nan kisa m pran la piga nèg yo touye m non mesye. Bon mesye oo, gade tout moun ap gen lajan nan yon peyi, mwen menm m pa janm gen lajan. Fò m fon jan m met lajan nan pòch mwen wi. Oh, sa w gen la ti bèl sa k fè w ap pale pou kò w la menn? Sa w gen la menn? M tande w ap pale pou kò w byen fò, m tande w ap di yon seri bagay, sa w gen menm? Pale avè m non kolòn. Ah monchè, se yon vye peyi moun ap viv menn. M anvi rich wi menn, m anvi gen lajan menn. M anvi gen lajan, m wè tout moun ap gen lajan nan peyi y ap byen pase. Epi tou mwen m ret atè a la, m vye malere, vye pòv. M anvi leve atè a menn. Ebyen frè m, sa w ap fè nan ka sa papa? Men de bagay ou genyen frè. Se swa ou ale poze senatè, kandida, prezidan pou w ka vin rich, oubyen tou w al pran dyab. Sa w di a e pa manti non menn. Si m ta pran dyab, m t ap rich anpil wi. Sa w di a e pa manti wi. Men m kote k gen bagay sa yo bò isi a? A monchè, sa pa pwoblèm monchè. Depi e lè w bezwen ale m ap mennen w. E moun zòn nan m ye monchè, m konn tout bagay sa yo. Depi w bezwen m ap mennen w papa. Oh, sa w di m nan e pa manti menn. Èske w ka mennen m kounya? M ta wè l kounya an frè. Jan m enterese la, ann tou al non. Bon mesye, apa m pa wè Lele nan mache a? Èske misye kèk lòt kote l al achte? Paske men mache a vid, epi tou pa gen moun ladan, e fini m pa wè misye. Bon ki tenten sa mesye, kot misye al la? Piga gen kèk pwoblèm ki rive misye non mesye. Yo piti, ou wè jiskaprezan la, nou poko fè w anyen ki mal. Ou konn sa w pral fè pou nou la zanmi? Ou pral ban nou nimewo telefòn paran w pou nou rele lakay ou pou yo pote kòb vini pou nou ka lage w. Bon mesye o, menm si m ban nou nimewo paran m, valè kòb nou pral mande a, paran m pap gen tout kòb sa non. Poukisa n pa ban m chans nan mesye? Silteplè lage m non. Zanmi m pa konn sa w ap di m nan papa. Yo di w pote yon bagay, ban m nimewo a vit pou m rele lakay ou anvan m eklate tèt ou a yon grenn bal la. Mesye, tann dat sa, m voye nèg yo al fè yon bagay mwen, nèg yo pa janm pot repons ban mwen. Nèg yo dwe panse m ap jwe avè yo. Sa pral fè 2 jou la depi nèg yo pa janm pot repons ban mwen. Ah! La m kòmanse nève wi menn. Tann dat m ap chèche ti gason an m pa janm jwenn kote l fè. Bon nan ki bagay m pran la mesye? Ki radòt sa? Yo polis, 2 men anlè, vit! Woy, mesye, nan kisa m pran la?